mwen, m di m pase, mwen pale l de yon panèl m wè k ap pale byen, pou konstwi kèk bagay e pou yon pwojè pou Ayiti, epi li menm li vin swiv pase mwen menm ki te di l sa. E se li ki di mwen ke, vwala, e ke se li menm ki di mwen, yè l te voye live lan ban mwen, epi m pase, m toujou pase de tanzantan, m ap tande sa k ap pale, mwen ta bezwen, kòm mwen m pa konn si nou ap viv menm kote, m mande èske se nenpòt moun ki kapab fè pati pwojè sa, pe enpòt kote w ye ou ka fè pati pwojè a, premyè kesyon. E ankò, sa mwen di, èske se yon pwojè ki an kou oubyen ki deja deklare? Kòm mwen m fè pati yon asosyasyon osi an Ayiti ki ap ede timoun lekòl, m ta renmen konnen se yon pwojè ki an kou, èske gentan gen li deklare devan leta deja, e se kesyon sa ke m genyen mwen menm. Ok, bravo. Enjenyè Otis, bonjou, kòman w ye? Kòman sit lan ye? Kòman sante sit lan ye? Mwen se kesyon sa. Paske nou menm, nou menm, nou fè tout bagay nou byen pwòp isi. Ok, Pwojè a se kisa li ye? M ap ba w dezyèm pati e kesyon enjenyè. Pwojè a se kisa li ye, chè madam? Se yon pwojè 222 ki fè referans a 222 lane endepandans Dayiti. Ebyen, pwojè sa a, se yon pwojè e ki pral patisipe nan devlopman dirab kote ke moun ki nan dyaspora a, ok, ki vle envesti avèk 222 e plis, ou ka an Ayiti tou envesti avèk 222 goud, sa pral depan deviz peyi ou ye a, ebyen w ap patisipe konsa nan 222 a. Kidonk 222 a, kisa li ye? Ebyen 222 sa a, li pral la chak lè on jèn gen on pwojè, on jèn ke w ka fè konfyans. Nou te vize Ariana, paske Ariana se jèn, se youn nan jèn ki konvenk nou la a, an sè dènye tan. Se youn nan jèn ki pwouve sa l ka fè, se youn nan jèn ki pwouve onètete l, kapasite l pou l jere, pou l kòm di mennen yon pwojè de devlòpman dirab o bon pò, ebyen n te chita sou Ariana. Ok, kidonk kòb sa yo, ebyen l ap gen aksè avèk yo, ebyen pou devlope yon seri de sektè ki bezwen èd e finansyè pou devlope. Se konsa pwojè a ye. Kounye a, men avan nou antre nan pwojè a, nou di kèt fò n te met pwojè a chita. Fòk nou gen sit wèb, fò nou gen LLC, fò pwojè a deklare, fò nou fè yon seri de bagay pou nou sekirize pwojè a, pou kontwole malfektè, paske ou gen dwa gen yon sit wèb epi depoze lajan sou li, epi yon bon maten ou tande kòb la ale, epi ou pral tande moun vòlè, moun visye, moun pran lajan. Se sa k fè nou pran tan, depi 18 me, nou chita, n ap travay, e nou poko janm fin travay. Si n te fin travay sou li, moun te ka kòmanse depoze kòb sou li. Tande wi, te ka kòmanse depoze kòb sou li. Poko gon goud ki depoze. Depi 18 me n ap travay sou sit wèb la, ebyen jiska mentnan n ap travay. M panse nan semèn k ap vini la yo, m panse sit wèb la li ap prè. Ok, e te gon erè nou fè nan sit wèb la, anpil moun pa t wè sa, mèsi enjenyè, kote nou te mete pwen kòm. Men se pa bliye, se yon òganizasyon non profit li ye, nou ta sipoze mete pwen org. Enjenyè, kòman sa ye? Bonjou tout popilasyon ayisyèn nan atravè lemond. E mwen apresye kesyon madam nan poze an. E kòm kote pwomo ou gentan di tout bagay deja konsènan de pwojè a. E website la tankou ke nou te antre an kontak ansanm avèk lòt teknisyen k ap travay nan website la. Bon, mwen menm, aprè deriv nèg mawon fin fè a, nèg mawon enkoni fin fè a, sa vin fè ke nou te oblije ranfòse ekip la davantaj pou ke nou te kapab pote espètiz pa nou anvè website lan. E jan pote pwomo di l la, e nou konnen ke pwen kòm nan se commercial ke l ye, sètadi nou vin ke jije bon pou ke nou kapab genyen pwen org a ki se òganizasyon. Sètadi n ap toujou gen lòt sit la disponib, men sepandan nou ap egzakteman fikse objektif nou sou pwen org a. E nou gen Prince n ap gen pou nou kontakte maten an paske li te an vwayaj yè. Sètadi teknisyen yo ap travay arachepye paske nou pa vle kouri mete yon bagay deyò. Paske se te jis yon template nou mete deyò kòm o preyalab nou te di ke men kisa ke nou konte fè. Se jisteman pou nou te sisite popilasyon an ke men ki travay ke nou kòmanse antreprann a fè. Men se pa yon pwojè ki tèmine, se yon pwojè ki an kou. Sètadi se pa yon pwojè kote ke genyen donasyon ki bay sou li deja. E pèsòn moun pa ka pwouve absoliman anyen sou sa, paske depi ke ou ale pou yon donasyon, w ap wè gon dyèz ki make dèyè, devan donate lan. Sètadi li pa ka ale, paske link lan egzakteman pa aktive. Se pou sa pèsòn moun pa ka e fè okenn donasyon nan moman an. Yo ap travay, teknisyen yo ap travay arachpye, n ap kontinye travay pou ke website la vin pi dinamik, paske nou p ap fè yon website ki statik, l ap dinamik paske genyen de pwodui, genyen de bagay ke gen shop ki kapab mete sou li tou. Sètadi de pwodui lokal, de lòt bagay ke nou kapab mete sou li, paske li pa yon website ki statik, just yon paj ki kreye konsa, non, non. Sètadi ap gen des efè spesyo ladan ni, ap gen plizyè lòt bagay ke w kapab antre ladan ni. Gen mwayen tou pou ke w kapab chat ansanm avèk nenpòt moun si ke w ta bezwen yon enfòmasyon. Sètadi enfòmasyon kontak, se pa sèlman email, sètadi ap gen yon 24/7, sètadi kontak ou kapab bezwen rele ou pa, sètadi ou kapab jwenn des enfòmasyon. Sètadi gen anpil bagay o nivo de sit la ki pral an avantaj popilasyon an pou de pwojè k ap genyen o nivo de jenès la, o nivo de nenpòt moun ki bezwen fè yon pwojè. E wi, Larèn Ariana kapab fè yon demann bò kote pwojè 222 ki kab di ke, ok, li gen tèl pwojè, li soumèt pwojè a bay pwojè 222, epi pwojè 222 chita pou yo wè fezabilite pwojè ke li soumèt la, e avèk anpil lòt moun ki gen pwojè pou yo kapab soumèt tou. Sètadi, aprè ekip la va chita pou gade tout pwojè yo ansanm, yo pral di, ok, men ki pwojè egzakteman ke nou kapab vote sou li, pou n ka di konsa ke pwojè sa a benefik pou popilasyon ayisyèn nan. Aprè sa, lè sa a, nou pral gade, nou pral reyini pou n di ke nou bezwen tan kòb pou tèl pwojè, pwojè a ap la live egzakteman sou website lan. Tout moun ap kapab wè pwojè a, y ap wè fezabilite pwojè a, y ap wè konbyen kòb nou bezwen pou pwojè a, konbyen kòb egzakteman k ap antre. Epi lè sa a, nou ka di ke n ap demare ansanm avèk tèl pwojè, tèl pwojè, tèl pwojè. Mwen kwè an gwo, se sa, pwojè 222 a, se yon pwojè tout Ayisyen ta sipoze mete ansanm pou ke yo kapab push li vè lavan, paske se yon gwo, gwo pwojè, se yon mega pwojè, se pa nenpòt ti pwojè ke li ye. Sètadi ki kapab reyini yon pakèt lòt pwojè ke fondasyon oubyen nenpòt lòt òganizasyon ki gen de pwojè kapab soumèt pwojè tou. Sètadi, nou pa jisteman yon òganizasyon ki la kòm statik, nou dinamik. Sètadi, atravè lemond, nenpòt Ayisyen, nenpòt moun ki vle fè yon pwojè pou peyi Dayiti, yo kapab rejwenn nou. Ou konprann? E tout moun ki nan mond lan tou kapab envesti nan 222 a tou? Wi, kapab, ya, kapab envesti, kapab fè donasyon nan 222. Fè donasyon, mèsi. Donasyon nan 222 a. Nan 222 a. Sètadi, se ekstrèmeman enpòtan. La porte est ouverte. Ok, tout moun, all over the world, nenpòt moun kapab patisipe. Mèsi. Madam Mika. Dakò, mwen remèsye nou pou repons yo. Mwen sa fè mwen te ensiste pou mwen monte, mwen fè pati, mwen se yon manm, mwen se an Frans mwen ye, mwen fè pati yon, m se yon manm fondatè asosyasyon nou genyen depi 1 an. W ap wè nou gen yon logo oranj e yon solèy bò kote nou. W ap wè chak moun ki gen logo sa, se moun ki fè pati asosyasyon an. E nou gen yon live nou fè tou lè dimanch osi. Alò, mwen, lè sa te enterese m, lè m ap tande sa, m di, bon, se pou menm bagay la, e menm peyi an, pou menm bagay la n ap travay, se menm demach yo. M di, fò m konnen plis, kòm sa, kòm nou menm syèj nou, se an Frans li ye, men nou gen moun Ozetazini, nou gen sekretè la, se Ozetazini li ye. Sa vle di ke nou menm, asosyasyon nou an, li gen 3 pati moun. Nou gen yon pati ki an Ayiti, nou gen yon pati ki Ozetazini, e nou gen yon pati ki an Frans. Men sekretè ki Ozetazini an, li jere sa, e prezidant lan li an Frans, li jere yon pati, e gen yon moun an Ayiti osi, nou gen yon komite byen solid an Ayiti. Sa k fè mwen mande nou, èske li deklare? Men pou nou te deklare l, te gen yon tas demach k ap fèt, m pa bezwen di w si se yon ONG ki gran kòm sa, e n ap pale, m kwè ke fò nou fè bagay yo nan lòd. Petèt, m wè pou konn poukisa gen kèk moun ki yon ti jan voye pye, se paske yo konnen istwa lajan an Ayiti dèfwa kòman sa konn pase, yo vin konprann ke se kèk bagay plan monte pou nou ramase lajan, se sa ke yo pa kwè nan pwojè, yo pa vin, Ayisyen vin prèske pa kwè depi se yon bagay ki gen lajan k ap pwone ladan li, yo vin pa kwè nan sa. Fodra ke nou menm nou pa tèlman remonte, remonte, se fikse sa n ap fè a, nou konnen nou menm nou reyèlman e fokis sou sa n ap fè a, nou pa nan mansonj, nou fè bagay yo osi kòm dlo kòk, kòm on peut dire transparans. Fòk gen transparans, se paske w ap wè nou menm, avan nou nan sosyete, nan Komi bagay pa nou an, nou genyen asosyasyon Debout pour éduquer l'avenir, nou menm se nan edikasyon nou ye, se Lagonav, premye lekòl nou deja ede, nou fè timoun antre lekòl ane sa. Nou gen 1 an deja depi nou egziste, nou fè timoun antre lekòl, men yo gen anpil moun ki retisan, men se aprè, lè yo vin swiv live nou, yo tande tout jan nou pale, nou mande nou papye pou nou founi, pou eksplike, montre yo tout bagay. La mentnan yo vini, nou kòmanse entegre moun nan asosyasyon. Sa vle di ke fodra ke nou pa tande pawòl k ap voye monte e k ap di sesi sela, nou fòk nou tout. N ap travay, chè madam, nou p ap tande pawòl k ap voye monte, dayè. Vwala, fòk, e se yon desizyon nou pran. Wi, nou kòmanse jwenn, nou jwenn, nou jwenn. N ap jwenn pale mal, n ap jwenn vòlè, n ap jwenn tout bagay, n ap jwenn mandyan, n ap jwenn tout bagay sa yo. Men fòk nou fokis sou sa n ap fè a. Paske, ban m di w, ban m di w, chè madam, ban m di w, ou wè Ayisyen, Ayisyen renmen tout sa k fèt avèk rapidite. Epi, kou l echwe, yo di yo te wè sa. Kou l echwe, non. Ou wè, kèlkeswa fwi w ap manje, ou wè ki delisye, ou wè ki jite, se yon fwi ki te pran tan pou l mi sou pye. E se youn nan rezon ki fè ke pwojè 222 a poko ateri. Si, m te di sa yè, se vòlè n t ap vòlè, lè konsa n te gentan fin ranmase kòb sa a deja. Si se vòlè n t ap vòlè, nan yon jou de jou la, nou te gentan pouse yon zèl la, tout kòb t ap ranmase. Men kòm nou pran tan, depi 18 me, n ap pale de yon pwojè, n ap konstwi l pou nou mete l chita. Pandan n ap mete l chita, l poko menm ateri non. Yo kòmanse di n se vòlè. Pandansetan, poko gen anyen k fèt sou sit la. Yo di n se vòlè. E si n te kòmanse ramase? Gen nèg ki t ap rale gwo zam sou nou pou tire nou an plen mitan. Bonjou. Bonjou. Bonjou, Promo. Bonjou, Promo. Kòman w ye, Tchoun? Bonjou tout panel la, the smart people on the panel. Panel sa, kòmsi li tèlman gen moun ki smart ladan, yo pa ka outsmart nou pou nou. Ok, pote. Paske tout moun ki vin sou panel ou an, se moun ki gen brain, kòm Madam Impératrice te di tou yè, se moun ki te gen kaye, liv chire nan men yo. Nou pa yon pakèt moun tèt vid, ok? Nou se yon pakèt moun k al lekòl, nou pwofesyonèl. Sa vle di ke panel sa, se yon moun ou pa gen tèt pou li, pa monte ladan. Ou pa ka pale, pa vin ladan. Ou pa konn sa k ap fèt la tou, mande eksplikasyon, y ap ba ou l sou panel la, ok? So, pou m kore Madam Nat, Naomi nan sa yo t ap di yo, yon sèl fason mwen menm opinyon pa m pou ta chita pale. Chita pale a mwen menm m ta opinyon pa m. E se rèn nan, jan di an, rèn nan, e l ap vini, e se pa jis yon chita pale, voye moun reprezante. Non, ou pa bezwen moun vin reprezante. Fason mwen menm pèsonèlman, si se te mwen ki ta fè li, nou ta fè Zoom meeting. Rèn nan t ap la tou. Rèn nan t ap nan Zoom nan. Je suis là. Rèn nan t ap nan Zoom nan avèk ekip li. Ou menm panel sa, m pa konn ki valè moun ki t ap ladan, nou t ap chwazi moun ki pou reprezante nou nan Zoom meeting nan. Paske rèn nan li menm, pa bliye, kòmsi lè w ap fè jan de tranzaksyon sa yo, moun ki an chaj la, fò rèn nan chita nan pwent tab la menm jan ou menm pote oubyen Madam Impératrice nan pwent tab la, epi lòt yo, se sou kote, y ap chita sou kote tab la. Y ap chita. Èske ou konprann sa m vle di w? Nou pa pral chita pale avèk pèsòn moun san rèn nan pa la, san rèn nan pa konn sa k ap pale a. Jan, m pa konnen si e te Madam Nat ou Nao ki te di sa avan. Kounye a, si yo vle chita pale ansanm avèk ou, kòm yo te di ke w pa t voye lèt ale, yo pral fè yon formal letters. Kounye a, y ap voye lèt sa a ba ou, e lèt sa a ke w ap li l piblikman, kòmsi tout moun k ap sipòte yo, y ap tande men kisa ki pral fèt. Nou pa bezwen vin pale sou panèl lan, ou ka fè yon Zoom meeting separately, privately, with them. Ok? W ap chita avè yo, nou, panèl la, tout moun pa bezwen tande ki pral bay, ki sa k te diskite nan panèl la. Ou wè sa m vle di w nan Zoom nan. Men, si yo bezwen chita pale, se sèl fason pou chita pale. Rèn Ariana, si w anba live lan, ou tande fason ke nou vle chita pale a. Mwen menm, jiskaprezan, kè m pou rèn nan. Mwen renmen rèn nan e m pap janm pa renmen rèn nan e rèn nan pwouve tèt li deja, li pwouve tout sa l ka fè deja, so nou wè ke nou ka fè l konfyans paske li ka delivre pou nou. Ok? Paske gen anpil moun ki pral pran, ki pral vin rele. Kòm nou menm nan panèl la, nou pa yon pakèt moun stipid, gon pakèt moun ki ka pwofite vin antre kò yo anba nou, jis pou yo ka benefisye nan sa k ap fèt lan. Se pa sa ke l ye. Nou vle tout moun benefisye, bò fòk ou ka montre kisa w pral fè a. Si w pa ka montre kisa w pral fè a, epi fè l pou delivre l, nou pa bezwen jan de moun sa yo pou kòb la, paske tout moun travay, nou tout la, nou travay di pou kòb. Tout moun ki pral ban nou sipò yo, yo tout travay di pou kòb yo, se pa paske nou egare, se paske nou renmen peyi nou, nou vle fè peyi. Se sa k fè ke moun ki pran inisyativ sa vini avèk pwojè 222 a sou panèl la, kòm mwen menm mwen pa t la lè l t ap pran an, kòmsi m tèlman renmen nou, poutèt sa, se sa k fè panèl sa, mwen menm kounye a se panèl mwen ke l ye. Lè m pase anba yon lòt panèl, m jis tande sa yo di, men m pa afilye, paske sa y ap di yo, yo pa enterese m. Men panèl pa m, panèl pa m se pote pwomo l ye, kote moun ki gen tèt ye, kote m ka aprann, kote moun santi bon ye, kote moun ki edike ye, se la plas mwen, mwen menm. Èske ou konprann sa m vle di w? Rèn nan, nou toujou ansanm avèk ou. Rèn nan, nou toujou ansanm avèk ou. Tout moun ki sou panèl la la toujou damou rèn nan. Men, kòm Ayisyen pa renmen Ayisyen parèy yo, si Ariana se te yon lòt nasyonalite ke l te ye, jan w t ap di an pwomo maten an, avèk 17 milyon followers li an, yo t ap leve l mete anlè. Men piske se yon ti Ayisyèn, yo vle kenbe l anba pye, menm jan w wè blan an vle mete bòt li sou kou nou an, e menm jan yo vle fè l pou Ariana. E panèl Ariana a tou, mete nou sou men nou, paske gade yon panèl ki vle vin rejwenn nou la, ki vle ede nou nan kous lan, epi nou menm nou vle kenbe ti pitit la anba toujou. Si nou vle pale, chèche jwenn, ekri, kounye a n ap ekri, paske nou di pote pa t ekri, bon nou menm kounye a n ap ekri, vini, pote, pa bliye, si n ap fè reyinyon, se Zoom pou nou fè, e rèn nan sipoze nan Zoom nan. Rèn nan, nou sipoze nan Zoom nan, epi pwojè yo, epi n ap avanse ansanm avèk yo. Mwen menm se sa m t ap di, panèl santi bon, mwen salye nou tout. Mèsi Promo, ou mèt desann mwen pou ka pran lòt. Mèsi Tchoun, bon lajounen. Mèsi. Bonjou, bonjou tout moun. Queen. Yes. E n ap di Tchoun bonjou, n ap di l byenveni sou platfòm nan. E li lakay li. E antanke fanmi, mwen menm mwen ap pale pou m di ke mwen kore Nat e Miss Naomi ki pale nan desizyon ke pou moun yo fè yon lèt fòmèl. Sa m t ap klarifye pou Toon, nou fè l konnen ke platfòm nan se yon platfòm k ap striktire, li gen komite ki deja an plas. So nou pa t ap fè anyen an piblik. So jan l di a, se yon pakèt moun tèt dwat ki sou platfòm nan, platfòm nan gentan striktire, prezidan, vis prezidan, sekretè and everything, so platfòm nan deja striktire. Alò, sa mwen t ap di ankò pou platfòm nan, n ap kite moun yo e kenbe sa nou kenbe a, e platfòm nan p ap kanpe, 222 a li an pwogrè, l ap konstwi, li an konstriksyon, depi l fin an konstriksyon, n ap anvayi, paske m gen moun tout kote k ap mande m, m konn wè sou platfòm sa yo, kisa y ap pale, de kisa li ye, alò n ap edike moun yo, n ap di kisa li ye, n ap fè tout moun konnen lè nou pre pou nou ateri san kanpe. E m t ap fè yon ti restriksyon, yon ti koreksyon pou moun ki anba live la. Nou pa fè yon platfòm pou moun vini pou l di konsa ke li gen 5 pitit, 10 pitit, li pa gen kay pou l rete, fò nou peye kay, fò nou bay manje. Nou konnen nou imen, men si se sa n ap di, nou pa kwè si se sa y ap gen entansyon pou yo vini sou platfòm nan. M gen 4 pitit, yo pa al lekòl, yo pa manje, m ap dòmi nan lari, m kwè n ap echwe nan misyon an. Nou se yon platfòm k ap konstwi yon bagay pou nou kore jèn, yon bagay dirab. Nou soti yon moun nan yon bagay anvan nou pou envesti oubyen pou nou kore yon moun nan bagay la, fò nou konnen ke se yon moun, pa egzanp, yon jèn nou voye lekòl, aprè 2 zan, 3 zan, jèn sa li otonòm. Sa se platfòm 222. Nou pa gen yon platfòm pou moun nan vini di konsa, oh mari m abandone m a 4 pitit. Nou pa, m sorry, nou pa ka anbwase l, nou pa di nou pa ede, chak moun gen fanmi y ap ede, chak moun gen lo pa yo. Men si nou vle konstwi yon bagay solid, yon bagay dirab, Chwa pa ta pote non, chwa pa ta pote. Yon bagay dirab, nou di tout moun ki anba live la, ki gen entansyon moute sou live la, pou yo vini avèk yon pwojè, like instant pwojè pou nou rezoud, nou menm ne pa sa platfòm 222 a ye. Aktyèlman la, jan tout moun sot di l, nou an konstriksyon, n ap konstwi platfòm nou pou devlopman dirab nan peyi nou, e se sa k fè platfòm nan te vize Ariana, ke ki gen yon vizyon dirab de devlopman pou peyi Dayiti. So, se sa k fè nou te vize l, men se pa yon platfòm ki pral di, manman pitit sa gen 4 pitit, papa l lage l, l abandone. Sa pral akouche, li pa gen leyèt. M kwè n ap echwe nan misyon n, si yon moun ta vin sou platfòm nan panse se sa ke n ap fè, se pa objektif la. Devlopman dirab. Devlopman dirab. Queen, ban m di w. Enjenyè m ap ba ou talè. Lè nou di devlopman dirab, men ni timoun. N ap envesti nan sante, envesti nan edikasyon, envesti nan sante, edikasyon, nan mikwo antrepriz, n ap envesti nan tout sa yo. E mwen menm, n ap bay fòmasyon tou. Ok, n ap bay fòmasyon tou, jèn ki genyen e lekòl pwofesyonèl, fè moun aprann yon metye, e fè sant sante kominotè nan zòn rekile yo, fè lekòl kominotè nan zòn ki rekile yo, se sa yo ye. E dlo potab tou. Bay posiblite, ok, pou moun jwenn dlo potab nan zòn ki rekile yo. M panse se sa yo. E lè nou di n ap envesti, w ap wè l tou. W ap wè sa k ap fèt la. N ap bay kamera, w ap wè l, n ap poste l, e l ap fèt. L ap itil pitit ou, fanmi w, grann ou, papa papa w, manman manman w. Y ap itil. An atandan, nou menm, nou ka met pye nou atè ann Ayiti. Dyaspora a envesti anpil nan manje bwè ann Ayiti. Yo envesti anpil nan manje bwè. E sa k fè yo pa envesti anpil nan devlòpman dirab, se paske yo pa jwenn moun onèt e serye. Gen moun la nan dyaspora a ki te ka met yon 100 000 dola atè rapid rapid wi. Pou tèt ou. Se egzakteman sa k fè nou la a tou Ayiti. Alèz! Yo te ka met yon 100 000 dola rapid la, gen bon lajan, yo te ka met yon 100 000 dola rapid la nan devlopman dirab. Men kiyès? Kiyès yo pral bay li? Yo pa ka bay leta l. Yo pa ka bay leta l. E se sa k fè tou n te vize Ariana. Ariana pwouve l. Ariana pwouve l onèt. Se sa k fè n te vize l. E pa lòt bagay ki fè nou li te vize Ariana non. Se pa kòmsi m ta di w se bèl nou t ap chache sou Ariana. Kòman w ta vle konprann? Yon gwoup moun chak maten k ap temwanye yo lanmou, k ap temwanye lanmou yo pou yon moun, ki di y ap met kòb yo disponib pou moun sa, epi te ka vòlè pwòp tèt yo ankò. Sa se le non sans. Yon dal moun ki poko janm pale avèk Ariana yon fwa nan vi yo, ki renmen Ariana de lwen, ki deside envesti, mete lajan disponib, paske yo wè Ariana son moun ki onèt depi nan plas la, depi nan pwojè penti lan, yo di a jèn sa l onèt, ann met lajan a la disponibilite l. Epi pou ou leve yon bon maten, pou w akize moun sa yo de vòl, pou di moun sa yo se vòlè, tandiske se kòb yo t ap met a la disponibilite w. Sa a m pa ka konprann li. E gen moun nan dyaspora k prè pou bay moun kay, ki prè pou bay moun lajan pou patisipe nan devlopman dirab. Men kiyès? Kiyès? Se sa k fè tou, kounye a, piske yo trete nou de vòlè san prèv, nou oblije repanse bagay la, pran plis tan pou nou repanse l, pou nou di men sa li ye. Ou pa ka kounye a fè nou ap aji avèk rapidite, wi, voye l, voye l, tann dat nou te di w voye, tann dat nou te di w ekri, ekri, ekri. Non! Men pa bliye ou menm ou fè yon fuit an avan. Ou di n ap ramase lajan tandiske manti. Men kounye a w pa ka ap mande m, o wi, jiska mentnan yo poko ekri, nou te ba yo sit la pou yo te vin ekri. Twòp fransè mesye, twòp fransè. Twòp fransè, twòp pale anpil. Wi nou konnen sit lan la, Men pa bliye gon videyo ki soti ki retrakte nou. Pa fè sa. Pa fè sa. Pa menm pale nou de sit. Ranmase kòb sou non moun vle di kisa? Se pa yon gwoup moun ki kanpe, ki lage yon zèl, ki di pèp voye lajan. Men se yon gwoup moun ki deside mete kòb pa yo. Nou ko wè sa fèt sou TikTok la. Se yon gwoup de moun ki deside mete kòb pa yo, kòb nan pòch yo a la disponibilite d'Ariana. Se pa yon gwoup moun ki vin sou TikTok avèk yon zèl ki di le pèp voye zèl n ap tann ou. Ou wè lè sit la disponib, tout moun sa yo y ap fè jès la dabò. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Depi w wè sit la disponib, n ap fè jès pa nou an dabò. Bi, Nat chérie. On ti mosyon cheri. Sa moun yo pa konprann, sit la depi w depoze lajan, y ap wè se ou menm nan non w wi. Alèz. Nat depoze se pa Nat mwen rele. Bon non m n ap resi konnen l paske se sou kont lan virman ap fèt. Alò pou kòman moun pral vòlò se rakèt ki pa gen ladan l. Pa gen rakèt, pa gen rakèt, pa gen rakèt. Se sa k fè yo panse nou ka fè tenten an. Yon bagay ki trè enpòtan. Ann fè yon dekantasyon ki ekstrèmeman enpòtan pou moun yo maten an. Fò moun yo pa konfond ke panèl pote pwomo ki se panèl pèp la, menm moun ki fè flit an ajan an avan an, li se panèl pote pwomo. Sa di li fè pati de panèl pote pwomo tou. Paske depi w parèt pou w vin swiv live pote pwomo, ou fè pati de panèl la tou. Menm lè w pa voye, ou pa voye kado, ou pa voye flè, ou fè pati de panèl la. Ou vin swiv antanke espyon, ou fè pati de panèl la. Sa di, panèl pote pwomo, se panèl pote pwomo ki se panèl pèp la. Men pwojè 222 a, se panèl pote pwomo ki se pèp la pran inisyativ pou kreye pwojè 222. Mwen vle tout moun klè ak sa. Lè panèl pote pwomo ap ede yon sitwayen, yon moun ki gen yon pwoblèm. Tapote live la Jojo fòkè. Yon moun ki gen yon pwoblèm kèlkonk, tankou frè Luckson te vini la yè pou te mande èd pou yon jèn ki yon operasyon pou l fè, sa se panèl pote pwomo, se pèp la ki pran inisyativ pou ede frè Luckson. Men se pa pwojè 222. Nan zèl, nan zèl frè Luckson. Nan zèl frè Luckson. Preparatè. Sa vin fè ke fòk nou trè trè veyaktif. Panèl pote pwomo is a panèl pote pwomo. Ou di yon bagay la ki fò enjenyè. Kèlkeswa moun ki vin la, ki vin pran yon sipò, li vin ak tout zèl li. Li vin ak tout zèl li, li ranmase yon bagay ki tonbe sou zèl li. Sa se yon sipò. Nou bay yon moun. E panèl la fè l, li refè l, li refè l, li refè l ankò isi a. E nou swiv sa yo. E lè se panèl la k ap fè yon bagay nou pa t gentan pwograme pou li, nou ak kòb nou, nou voye l sou yon sèl akawont Chris Caris LLC. Chris Caris LLC. Transmèt li ba yo. Lajan nou ankò ale sou akawont youn nan nou ankò pou ede moun ki mande èd la. Èske w tande koze? Ou wè tout transparans ki gen nan yon panèl? Se la a wi y ap tagèt nou an enjenyè. Se la a yo p ap kapab la tou paske gen twòp transparans. M ta vle yon moun leve yon ti dwèt anlè. Ou ta akize panèl sa de yon bagay epi w gon prèv. Ou gon prèv jistifikativ. Yon screenshot, yon bagay kèlkonk. Non, pa fè sa. Pa fè sa. HPL, kòman nou ye? HPL genlè bezwen di kèk mo. Non, m ap tann. Finally! Finally! Enjenyè, m ekri w depi 23 avril. Ou tande koze? Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Let me see. Ban m gade pou m wè kounya la. Tapote show a, tapote timoun pataje. Depi 23. M p ap di sa m ap di yo la a. Se sa k fè mwen di enjenyè an sa pou l al tcheke l. Anpil bèl bagay di, pwomo, panèl lan. Pwofite. Pou m montre nou m toujou la, m di m ekri enjenyè a depi 23 avril. Ok, ok. Enjenyè men sa w pral fè m. Sa se pou mwen. Panèl lan gentan, panèl lan sa li an deja. De bagay. Depi w pè, ou p ap avanse. Bravo. Yo, gade. Non stop. Sa k ap rive sou nou, l ap rive non stop. Atansyon, se pa nan radyo m nan non, papa, se pa televizyon m nan non. Se pa konpayi m nan tou non, Non Stop LLC. Non, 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 non. Ok. L ap rive sou nou san rete. Ou jis pwouve l la a. Trè vijilan. M ap repete sa w sot di a. Menm moun ki fè fuit lan, k ap mande pou n aranje pye nou an, li fè pati nou. Therefore, si n veyatif, se pa pè n pè. N oblije veyatif. Enjenyè, pandan n ap fè fòmasyon, pandan n ap fè aranjman sit lan, silvouplè, kontakte Ayiti, fè anrejistre Project 222 nan afè sosyal pou mwen, silvouplè. Ban m repete l ankò. M pa t vle di l la non, men m oblije di l la. Apre sa, n a abòne, n a pale lòt bagay yo sou kote. Please, pandan n ap fè aranjman, n ap fè entènasyonal yo, chache kontakte nenpòt nan kontak ou gen Ayiti yo, anrejistre Project 222 nan afè sosyal peyi Dayiti, please. Apre sa, m pa pral repete sa k di deja yo. Se menm kouran e menm bagay yo. Mwen, si m di w HPM, mwen voye nimewo a pou ou. M pa t wè sa, eskize, mwen voye nimewo a pou ou. Yes, so nou pral pale, sa m pa bezwen di anyen la a. Sèl sa m di la, men m di l la poutèt tout moun ki la yo petèt ka tande gon enbesil ki te di anrejistre sa pou mwen nan afè sosyal. Apre sa, tout rès yo, tout rès yo, n a pale yo, n a pale yo an koulis. Epi, ey, travay la se yon travay ki p ap kanpe li ye. Ey! Ki ap kanpe. Si m di nou m ekri enjenyè a depi 23 avril, se yon travay ki p ap kanpe. Nou konnen pwojè sa se yon pwojè beni. A chak fwa, de jou an jou, n ap jwenn yon moun k ap pote yon limyè anplis. E nan sajès nou, nou tande tout moun. Tout moun ki vle pote yon pwopozisyon. Se la nèg yo fè erè a, e la yo mechan. Pòt nou ouvri pou tout moun ki vle pote yon pwopozisyon, ki vle pote yon koreksyon. Paske nou vle fè yon bagay. Frè m. Mechanste p ap sispann. N ap rete nan lanse nou ye an. Enjenyè a sot di depi w ka monte nan panèl la, w tande w fè pati manm panèl la. M se yon manm panèl la. Ou manm panèl la.